fi a kanpe l mennen Max al tann mwen kote m ap sòti a. Rosa wi. Oh oh. Hey! Bon wè mwen menm wè Rosa, pou sa Rosa fè m, m sipoze kale Rosa ak yon lòt. M pap kapab. Si w pap ka viv nan kay la avè m Edjy, pran pòt la. Oh, kòman pran pòt la cheri? Non. Rose, mwen renmen w. E gate yo gate w. Ou konn ou nan tout zòn, ou nan tout bwat, ou tout kote. Gate yo gate w. Ou wè moun ki gate m nan, pito l te gate w tou. Pito l te gate w osi. M pa bouzen menm jan avè w baz. Max! Oh, kote w sot la cheri? Se ou pou m mande sa w ap fè la cheri. Sa w ap fè la? Non m bezwen esplikasyon kote w soti. Ah cheri, menm lè w te pale ansanm avèk mwen vre bebe. Bon poko love la, poko. Cheri, se yon CV m t al depoze. Kòman w sot depoze CV a love la? Kibò w sot depoze CV sa menm? Cheri, m pa ka pa travay non. Kòman w pa ka pa travay? An, pandan m te wè w ap soti devan pòt otèl la, sa yon CV w sot depoze? Otèl bebe? Bon m wè w a de je m cheri. Se yon CV m t al depoze wi cheri. Non love la, m wè w a de je m w ap soti devan pòt. Men wi cheri, se yon CV m t al depoze, m t al tcheke travay bebe. Ou sot depoze CV? Yon CV w sot depoze devan otèl la? An? E manzè ki mennen w bò isi an pou vin swiv mwen an? Ebyen, se li menm ki mennen m menm. E vre? Sa w te panse? Ey, Rosa, met pye w atè, met pye w atè cheri, met pye w atè. Met pye w atè, met pye w atè. Ou menm k fè m travay sa, Rosa. Se ou k fè m travay sa. M pa ka konprann, mete m alèz. Di m sa k sa w sot fè Cheri, se yon CV m sot depoze. Dakò cheri? Fò kite, fò kite. Cheri, ban m di w bebe. Ou sonje Rosa, ban m di w cheri. Bebe, tande madanm ou. Ou sonje Rosa te kanpe pou te kraze relasyon nou deja? M te lakay Rosa, Rosa te di m non m pa lakay li. Men li pwouve m sa paske l mennen m e m wè w ap soti devan otèl la egzakteman. Men cheri m ba w verite bebe, se yon CV mwen di w m sot depoze, m pa di w m pa sot nan otèl la. Se yon CV m sot depoze. Djab rasè a ki fè l sa. Pa gen anyen ankò, m pa fè anyen non. Bon w wè m pou kont mwen cheri w ap di sa. Men je w chèch. Rosa. Je w chèch. Je w chèch. Bebe ou pa pale ansanm avèk li? E sa m panse cheri, se sa m panse, m panse ou pa t ap, m panse ou pa t ap, m panse ou p ap twonpe m, paske ou konnen m renmen w anpil. Bon gade lè ti jòj la. Ou ka ba w fanm devan otèl li p ap twonpe w. Ki koze cheri, pase. Cheri fè Rosa ban m, fè Rosa kite m pale ansanm avèk ou. E kanpe, kanpe, kanpe. Cheri moute machin nan ann ale. E mwen menm ki kote m prale? E se kwa la? Ki machin ou pral moute a? Wa ou te bezwen moute devan machin pou yo vin bay. M ap tande w avèk fi sa. N ap kwaze. Ou menm, n ap kwaze tande. Manman rat. E dyab rasèl ki gato? Ou egri. Dyab rasèl ki gato m ap tande w. Enhen, ou te bezwen monte devan machin. Ou wè w ap plede? Men sa m gen prèv devan, m gen prèv nan men m la. Sa e devan otèl la w soti egzakteman. Ki prèv ou gen nan men w cheri? M di w se yon CV m t al depoze bebe. Bon, kòm ou di se yon CV w t al depoze, ou konnen m renmen w anpil, m fè w konfyans, m kwè w. Men. Gade wè, Rose sa k ap kraze relasyon nou. Pa met tèt ou sou zepòl ou pou wè. M panse apre de jodi a sa p ap, sa p ap frekan, sa p ap fèt ankò. Sa p ap repwodui ankò, tande bebe. Sa p ap repwodui ankò. Ou konnen m renmen w cheri. Mwen renmen w osi cheri. Dat li fè m ap tann li la, dat li rele m li di m l ap vin lakay mwen. M pa renmen sa avè l ditou. M pare pou li, e vre, m ap tann li, l ap gentan vini. Antre non pitit, antre. Bonswa cheri. Ah, kapon pitit, sa w ka ofri m la, se ou menm, kote w al la? Oh, cheri sa k ap pase la? Mwen met se baz sa nan zòrèy mwen. Kikèt nan tèt mwen kwè ki cheri, pase men nan zye w. Eh, kapon, sa w ka ofri m la, se kote w vin la, e men sa m konnen w pa ta achte kabann fò w vin chita, fò w lage kò w. Medjy m mande w la se pa pou nou fè diskisyon. M bezwen konnen ki kote relasyon mwen menm avè w ap rive. M bezwen konn pwojè w, m bezwen konn sou kisa w kanpe, kisa w vle. Paske m bouke franchman. Jan w ap fè l la la l pa bon menm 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 menm. Fòk m konnen paske w pa vin sou yon bagay serye non Nedjy. M santi se jwe w ap jwe avè m wi. Èske w reyalize jan w ye avè m nan bon? Men Rose, kisa k repouse w di sa menm? Kòman kisa k repouse m menm Nedjy? Bon, ban m di w Rose, m panse ke si m pa t renmen w, mwen menm avè w, nou pa t ap pèdi tout tan sa yo. M panse m t ap gentan fè yon lòt chwa, gen yon ekip lòt bagay m t ap gentan fè tou. Se paske m renmen w. Men m panse ke si jounen jodi a w rele m ou di w bezwen m vini desann w ap pale avè m kanmenm ou gen yon ide, ou gen yon lòt bagay ki pase nan tèt ou cheri. Ou di w wè tout sakrifis m fè pou ou yo. Ou di w rekonèt yo pitit. M konn sa trè byen Rose. E si m ta di m pa konn sa, m t ap vrèman, m t ap engra anpil. E kisa w fè pou sa? Bon, m panse ke chak bagay gen moman yo cheri. Tout sa w vle m ta vle yo tou. M vle yo tou mwen menm. So, men tout bagay ap vini pezape. Nou pa ka kouri sou yon bagay yon sèl kou konsa epi demen pou nou pral echwe. M ta renmen wè bonè w Rose. M pa ta renmen wè kòmsi w nan yon bagay mal de ou. M renmen w e m vle ret avè w cheri. Ou wè jan lavi m bèl bon? Imajine w tout zanmi m yo, tout medam yo m te nan lari avèk yo, zanmi lekòl mwen, tout fè vi yo, mwen menm ki rete la m p ap regle anyen. E 8 an wi nou gen ansanm Nedjy. Jiskaprezan w lakay ou, m lakay mwen. E menm pou sa mwen menm? Kòman? Tout fanm ki jwenn nèg mete yo lakay mwen menm, kisa m manke? Men cheri ou pa nan lari. Kisa w ap jwenn lakay mwen? Cheri ou pa nan lari ou di tout. M pa gen pou twò non Nedjy. Ou konnen cheri, sa k pase otrefwa la pa fè m byen ditou non. Malgre w wè m ap dòmi, bagay la ap domine m. Paske Rosa vin chèche m la, li di m l ap mennen m al kenbe w avè yon lòt nèg nan otèl. Mete w nan plas mwen. Si te ou menm cheri. Sa t ap fè w mal anpil wi. Cheri ban m di w, wi sa t ap fè m mal si m te wè avèk yon fi t ap soti. Men w pa wè m ap soti ansanm avèk kenn gason anndan otèl la. Wi m pa wè w ap soti ak kenn gason men Rosa vin chèche m, li di pou m al kenbe w se ke l gen yon sous de sa l ap di a. Cheri, Rosa se yon gate sal li ye. Vrèman vre w te jwenn mwen t ap soti anndan otèl la. Se yon CV m te jis al depoze. M t al tcheke yon travay. Paske m gen moun Ayiti tou bebe. Fòk m travay, fòk m ede yo. Dabò m gon frè m ka pral vini la. Fòk m fè tout sa posib pou m ede misye. Di m sa w vle. Wi, ou gen moun Ayiti cheri, men imajine w m ba w tout sa w bezwen. Kisa w bezwen ke m pa ba ou? Kisa w mande m pa ba ou? Voye moun yo m gen Ayiti a cheri. M ka konprann ou ban m tout sa m bezwen. Èske w ban mwen pou m voye bay moun yo Ayiti? Non men cheri, jis m pa t pran w pou m t responsab fanmi w, jis m pran w ansanm avè w, jis m konnen w ap fè tout sa k posib pou m satisfè w. Cheri ou konnen depi w deyò, tout sa k dèyè yo, zye tout fikse sou ou. Bon, pa gen pwoblèm, jis m ap fè tout sa k posib pou m ede w pou rantre frè w la, men m pa renmen travay otèl la pou w ditou cheri. Wi cheri m pa gen pwoblèm. Tout fwa w ap ede m, w ap travay ou konprann mwen w ap ede m. So m ap kite travay otèl la. Menm lè yo ta rele m, m ap retounen ankò. Ou konnen m renmen w anpil. Moi aussi chéri. Men kisa w vle Rose? Finalman kisa w vle cheri? Ban m di w. Ou mèt alèz avè m, ou mèt pale avè m. Ou vin jwenn mwen pou n viv nan kay pou nou alèz, pou nou fè vi nou. E sa w vle cheri? Wi se sa m vle. Cheri, ak pasyans n ap jwenn tout foumi, men poukisa w oblije prese? Viv nan kay avè m, èske m pa pou ou lè w bezwen m ou rele m pa vin jwenn ou? Aprè 8 an w ap mande m pou pran pasyans toujou ankò Di m ou bezwen dòmi avè m yon jou pou wè kòmsi si m p ap toujou vin dòmi avè w. Men poukisa w vle se nan kay la pou m vin abite avè w cheri? E ki pwoblèm ki gen si w vin rete la avè m? Cheri, mwen se reskonsablite m santi m pako ka pran tankou vin viv nan yon kay. M santi m gen yon ekip bagay, tankou lè n ap viv a distans, gen yon ekip bagay nou ka jere pi fasil. Men si m nan kay la, m pa vle pral nan diskisyon avè w tout jounen pou n pral nan goumen, pou n pral sesi. Men lè nou pre a, n ap nan kont tout jounen cheri. M p ap kapab. Si w p ap ka viv nan kay la avè m, Nedjy, pran pòt la. Oh, kòman pran pòt la cheri? Non. Rose, mwen renmen w. M vle viv avè w e m ta renmen, m vle wè bonè w, Rose. Non, ou pa renmen m, Nedjy. Non, cheri, serye, m renmen w. Pa 8 jou. Choz serye Rose m renmen w. Si gon bagay ke renmen. Aprann ou a lese. Poukisa cheri? Aprann ou a lese. Ebyen Rose m pap ba w manti cheri m pako prè. Lè m prè map di w map ka viv nan kay avè w. Pou le moman kounya m paka m pako prè. But ou menm ki konn e m vle viv avè w mwen m pa vle sa kraze sèlman m di w m pako prè. Ah ou pako prè? Apre de jodi a pa met pye w la ankò. Kòman sa Rose? Ban m lablanch tande. M pap dakò la wap vin la wap vin bare plas. M te ka jwenn yon nèg fè yon bagay pou mwen. 8 an m pase la m gaspiye l. Ou pa regle anyen avè m baz. Ou vin rete la wap bare plas ou pap regle anyen serye avè m. Ban m lakay mwen blanch tande. Men Rose, m bezwen ap repouse tèt mwen. Pran pòt la. Nedji pran pòt la Nedji. Rose, m panse Nedji pran pòt la. M pral panse si gon bagay ma di w. Gade lè li pral panse. Li pral panse pou mwen. E pa pou mwen li pral panse. Li gentan twò ta pou li. Li pa konn kote l pran. Dat m te avè l e kounya l ap panse. 8 an wi. Ebyen ou pa t ap panse si se kounya ou pral panse baz. M ap fè tout sa k posib pou antre frè w la pou l vin jwenn ou. Mèsi bebe. Ok cheri. Paske m pa renmen lè moun ap al pale mal de ou. Paske l pa fè m byen. Cheri, ou wè lè jou Rosa vin la m pa ta la kouri dèyè l. Paske se yon gate sa ye, se yon vèmin fi sa ye. Li pa moun menm ditou. Ok cheri. Imajine w, ki nèg ki t ap gen yon fanm konsa nan men l, pou yon moun vin di l li wè l ap sòti avè yon lòt nèg al nan motèl pou sa pa ta fè l mal? M konnen sa cheri. Men si w pran machandiz nan men w pa gen moun ki rive sou li, sè ke machandiz ou a pa bon non. Ou konn sa? An nou kache. Ou konn poukisa m rele w la? M pa konnen dirèk non. Gen de bagay k ap pase atè a la m p ap tolere l. Se pou sa m rele w. Ah bon? Wi, se pou sa m rele w pitit. Sa k pase menm? Bon, ban m di w. Sa pran bon pou mawozo? Sa k ap pase? Èske se pran bon pou mawozo? Men di m sa k ap pase. Bon, Lovna p ap ouvè pye l ba ou menm depi Lovna rankontre w se vide lajan sou li. Lovna? M sezi bagay sa. Men kòman ou fè konnen? Men kòman ou fè konnen bagay konsa? Se Lovna m ye wi. Nan baz nou ye ansanm wi, gon bagay atè a la m pa konnen Erod. Men l pa janm di m anyen de ou. Jèn gason w ye ou menm, ou pa gen fanmi? Poukisa kòmsi ou pa konn Lovna? Lè w gen ti kòb ou fè ekonomi avè l, poukisa se anba fi sa tout ti kòb ou w ap depanse, w ap rele l pou l pran, epi li menm lè l rive nan baz l ap di m sot koupe kou mawozo, e tou nòmal. E mawozo w ye vre. Paske si w pa t mawozo, e pa konsa w t ap fè l. Ah bon? Bon m panse ke sa k te pase a mwen menm avèk Lovna, m panse ke ou menm Rosa ou pa t ap konnen l paske ou pa t la lè m te ba l kòb la. Men kòman ou fè konn yon bagay konsa? Oh. Lovna se zanmi m li ye wi pitit. Ok. Ou ka imajine pitit, Lovna mache lan tout lari l ap di konsa mezanmi m sot koupe yon kou mawozo. Se lan enfòme, lan pote atansyon m vin konn se ou menm wi pitit. Kounya Lovna lakay li, li gen mari ou menm w ap bay Lovna kòb pou l okipe lòt gason. Kijan w fè mawozo konsa baz? Bon, la fwa dènyè vrèman ke li te rele m pandan m te sou lari an. Epi pandan se tan rele m, epi m te vrèman okipe, epi m parèt sou li. E li di m bon, se yon ti lajan m bezwen. Men m konnen ke mwen menm avè l nou gen yon alyans ansanm. Epi tou, li pa t janm di m ke li gen mari. Ou konprann? Fòk mwen di w sa tou. Li pa t toujou, li te toujou di ke li pa gen mari. Men apre sa, lè m te fin fè rankont avè l, m te ba l lajan. Aprè m fin ba l lajan an, epi m te di l nan yon ti plas ki te tou prè a, epi m te mande l fè yon ti pwomnad, ke l pa t aksepte. Men m pa t janm panse sa t ap pran lari, ke l ta pral antre pou l te di sa nan baz. Si w te antre, si w te antre nan otèl avè l, li pa t ap pran lari. Li fèk kare di w mawozo paske w pa ka gen yon nèg la pa, fi a pa ka gen mari l lakay li, l ap pran kòb nan men w pou l al okipe mari l. Se tou nòmal, l ap toujou di w mawozo. M pa rete tande, se sa m te vin di w. Bon, de tout fason, Rosa, mèsi Rosa. Ebyen ok, m ale tande baz. M panse ke E sa m te vin di w. Ebyen ok Rod. Mwen menm ou konnen atè a nenpòt sa k pase m ap toujou mete w okouran pase bagay sa fò w kite l, fò w kite mawozo. M konnen w vre ou gen ti sistèm sa lakay ou, kite mawozo. Ebyen ok, mèsi anpil. Limenna, pitit mwen an rele m. Oh, dat ou parèt sou mwen? Depi lè m te gen ti diskisyon a Rosa, ou tou retire kò sou mwen, ou pa menm ban m yon apèl menm, m pa janm tande w. Men mwen, mwen an rele m, di m non, sa k pase menm? Eksplike m non. Konnen w pa konnen pitit sa k gen. Fi sa fè m yon seri de bagay pitit. Oh, sa l fè w konsa? Eh, pitit oh, gen koze pa gen tan pitit. Fi sa fè m yon dènye bagay pitit. La fwa dènye m sòti, m te kwè m jwenn fi a kanpe l mennen Max al tann mwen kote m ap sòti a. Rosa wi. Oh oh! Hey! Bon wè mwen menm wè Rosa, pou sa Rosa fè m, m sipoze kale Rosa pou lòt. M ap fè l respekte. Oh oh! M ap fè Rosa respekte mwen. Ah ebyen sa Rosa pwomene mache fè? M pa konsa li pitit. On moun konsa li ye. Rosa. On moun konsa Rosa ye. Ebyen pitit, ou panse se mwen ki te antò? Kòm ou te èdmi avè m pou Rosa. Kounye a ou jwenn pa w. Degaje w a Rosa w. Pitit pa toutafè di m jwenn pa m. Wè sa Rosa fè m nan, Rosa peye m ni trè chè. M ap kale Rosa wi, m ap fè bwa pou Rosa. W ap kale l. M ap kale l pitit. Wè, demen si Dye ve, n ap sòti. Manzè gon kote l konn pase nou pral tann li la. Epi tou pitit an palan sa, nou gen lontan n pa wè wi. Ou bèl wi, ou vrèman bèl. Oh mèsi, ou menm tou ou bèl. Sa w fè de bon menm? Ah, nou tou la, n ap swiv. Pitit o, mwen menm strès k ap fin avè m. On sèl Sen Roza. Oh, jan w ye la, ou strese? On sèl Sen Roza k ap ban m pwoblèm nan zòn nan. Men Roza sa menm, sa l ye? Roza fè m li fè w? Oh, oh, manzè vin pou bon wi. Oh. Manzè vin pou bon. M ap fè manzè respekte moun. M ap kale manzè menm lòt, mwen menm lòt nan. Wè, depi w ap kale Roza, menm de kout pwen fò m ba Roza. Paske Roza fè m twòp. Epi pitit m pa prete non, paske m gen anpil bagay m pral fè. Ou bèl wi papa, gad kòman cheve w bèl. Wi m bèl, Rosa k voye m fre konsa cheri. Tèt chaje, an palan de sa, Rosa gen pou l vin la wi. E vre? Jan w tande l la, l ap vin lakay mwen pitit. Tèt chaje, ou gentan envite Rosa lakay ou? Ah, konnen li di m l ap vin nan baz, l ap mennen nan baz. Ki afè baz sa, ba nan baz avè w non sè m nan, souple, ba nan baz ansanm avè w. An men tann li vini pitit, sa w gen la? Sa m gen, sa w wè m gen, mwen menm talè moun ap vin lage m nan zen, m pa nan bagay sa non mwen menm. E li vre wi, antre. Oh pitit. Li te difisil pou m jwenn kay sa. Limena, kòman w ye la kòkòt? Chita pitit chita kay pou ou chita. Sa regle. Apa mwen, talè la m sou nou wi. Ti tèt kay la byen fre wi. Chita pitit chita. Ay. Sa k regle menm? Sa bay. Mèsi. Mizè m pase m jwenn kay sa pitit. Konn manman baz m la ata m konn tout kote. E ou menm, ou wè jan m jere w? M wè sa sè m nan. M byen kontan tèt mwen byen bèl cheri. Pwochèn fwa, oh, nou pa gen moun sou nou nou menm pwochèn fwa m ap takse nou pi di wi. Kòman w takse nou pi di an? Oh. Se konsa bagay yo ye. Men timoun m pap ban nou manti m gwo nèg la pitit kanè m ap ba li la m pap ban nou manti pase jan m wè l kanpe la li pa sou anyen serye. Humm! Pa ban mwen. Oh! Li pa depanse? La la se depanse li ye, nèg la pa ka depanse. Nèg sa vin li pa likid. Poze medam. M ap vin sou nou poze nou. Kot nèg wa pitit dat sa? Ah lap vini epa pou dat li dim lap vini la non m tap chat avèl men lap vini map tann li li nan wout lap vin jwenn mwen. Bon cheri pa antre lè ou pa pran apèl mwen poukisa? Se pat fòt mwen paske m pat disponib. Oh kòman sa ou pat disponib la? Men ou konnen si m te disponib m tap pran apèl la. Humm ou pa zanmi m ankò? Nou pap janm pa zanmi. E ou konnen m renmen w. E vre? Ya, ou konnen m renmen w trè byen se pa sa. Bon m di w cheri, m gen yon ti pwoblèm wi. Ok. M bezwen yon ti kòb. Humm, m ap aprann yon bagay de ou. Kisa l ye? Paske chak ou rele m, m toujou fè emèjènsi pou m rankontre avè w, pa vre? Wi. Ok. E pou le moman, gon bagay ke m aprann. E m panse sa m aprann nan, li reyèl. Kisa w aprann? Ya m aprann yon bagay ke se itilize w ap itilize m. Paske nou menm fi, nou gen yon pwoblèm. Pwoblèm nou genyen, lè nou alèz avèk yon moun, epi moun nan li menm ke chak nou mande l yon bagay epi li ba nou l, nou toujou panse ke se mawozo moun nan ye. Sa w ap di konsa cheri? Ya, se vrèman. M pa konprann sa k ap pase w konsa, sa w ap di konsa? Sa k fè ke mwen di l, ou gen pwòp zanmi w Rosa ki arive di m se ou di se kale w kale tèt mwen. Kisa? Ya. Rosa di w se kale w ap kale tèt ou? Ya, vrèman. Hey! E m aprann sa. Se kale ou di w ap kale tèt mwen. Paske la fwa dènyè, sonje ke lè w te rele m, m te vin rankontre avè w sou lari an. Se mwen menm avè w sèlman ki te sou lari an. Se pa vre? Men, kòman Rosa fè konnen, Rosa rele m sou telefòn. Li di m konsa ke, ou di l konsa ke ou apèn sot pran yon lajan nan men m la, se kale w ap kale tèt mawozo a. Men, kòman l te fè konnen sa? Bon m di w cheri, Rosa se zanmi m. Vrèman vre mwen menm mwen te di Rosa sa. Rosa k al rele w nan telefòn, li plen tèt wa, se paske Rosa gon sòt de jalouzi. Se yon jalouzi k ap kraze Rosa. E jalouz li ye. Kot sa w pa ka konprann nan cheri? Non, oh oh. Li pa gen okenn bagay a wè de mwen menm avèk ou. Poukisa l pral fè jalou? Ou pa konn ayisyen? Non, non. E pa jalou l ap fè. Ban m di w cheri, ban m di w. Li jis, vrèman, li menm li renmen m pou ou. Men ou menm, ou renmen m. Men ta sanble ke ou gen lòt moun sou liy ou. Non, m pa gen lòt moun bebe, se ou m gen cheri. Ban m di w, ke pou mwen menm, kòman Rosa fè vin di m yon bagay konsa? Ah cheri, bay vag. Rosa e pa moun li ye chouchou, e pa moun Rosa ye. Gade, ban m di w, ekout. La fwa dènyè, lè m fin ba w kòb la, men kòman n fè konnen li menm, m te ba w yon kòb epi jiks l ap di m ke ou gade m pou yon mawozo. Kot sa w pa ka konprann nan? E mwen ki te di Rosa sa. Se yon sòt de jalouzi. Ok, ou te di sa a ki rezon? Ah cheri, ann bay vag. Rosa. Pa okipe Rosa k ap met divizyon. Non, sa Rosa di m nan se verite. Ok? Li se verite. M konprann sa. Ou konnen mwen mwen, a vre? Ya. E pou m byen di w ke ou vin chache lajan nan men m la, vre? M gen pwoblèm cheri, se ou m gen. M konnen w gen pwoblèm. A, dakò? Men jodi a ke ou p ap ka jwenn kòb nan men m. Cheri, ann bay vag sou sa. Lovena, silteplè, ban m di w ke la fwa dènyè, pa gen pèsonn ki te konnen. Men plis ke Rose di m sa, Rosa fin di m sa, vrèman, se yon bagay ke ou di l vre. Dakò? Pou m byen di w ke jodi a pa gen, ou pa gen lajan ke ou pral jwenn nan mwen. Dakò? Ann rete sou dosye sa, m ap panse pou ou, a vle di ke m ap rele w. Dakò? Konsa, ou serye? Ya, m ap rele w. Wi, pa gen pwoblèm. Dakò? Dakò. A la pwochèn. Dakò? Ok, mèsi. A la pwochèn. Kèt mesye! Rosa soti pou l ban m pwoblèm tout kote. Mwen menm Lovena, sèt fwa si, ni m pa pral joure Rosa. M pral fè tèt manzè, m pral fè manzè respekte moun. M ap fè l konn kiyès ki Lovena. Mwen menm Lovena, m ap fè bwa pou manzè. M ap tann nou la baz. Fòk nou vin nan ti tèt baz mwen, fòk nou vini pitit. Ti nèg sa ap kite m al non mache. Kòman pou nèg la pa kite w mache a? Antre non kòkòt. Bonswa. Bonswa cheri. Bonswa cheri. Pou dat m ap tann ou la cheri ou pa janm vini. Ou konnen m te pran yon ti reta nan wout, m pran yon blokis, yon blokis machin yo, epi sa pote m tan pou m rive la. Epi kèk minit pase. Anben bebe, ban m di w, ban m prezante w zanmi m yo la, m apèn ap pale avè yo de ou menm la wi. Ah e vre? Wi, m apèn ap pale avè w, medam mwen te achte grèf la nan men l lan ou konnen. Se Rosa. Rosa. Mwen se John. Eva. Nou pa m se Eva. Mwen se John. Kontan rekonèt ou. Oh mwen menm tou wi. Dakò. Oh cheri ou bèl jodi a wi. M t ap pale w de grèf la m t achte nan medam nan, ou konnen. Mwen pa ko vin pi bèl, paske m wè grèf la fè w byen. Konnen cheri, konnen. E pa pou dat m ap tann ou la, m ap di zanmi m yo konsa ke w ap vini, ou pa janm vini, e nan blokis ou te ye. Men m panse epi w ap vini wi mwen. Ah cheri, ou konnen m apèn rive la, m fatige. Fatige anpil, plis blokis m pran la, m fatige anpil, ebyen m ap fè w rive nan chanm nan la, m al fè w repoze m. Enben ale non cheri, m ap. Epi n a pale pita. M ap vini talè. Ok bebe. Enben ok cheri, m ap vin jwenn ou. Hey! Mezanmi pitit! Pitit! Ou pa gade tèt ou nan glas? Ou bèl fanm ke ou ye. Ou fè bagay konsa ma chérie. M sezi bagay sa. Poko pitit poko. Nèg mwen wè sa pitit. Gade w wè byen pou wè. On fanm byen kanpe tankou. Gade, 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 pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa. M pa dakò sa non. M pa dakò sa n ap fè m nan. Konnya sou aparans nou ye la n ap gade l paske l lèd la men li gen bonte l lakay li cheri. Ahh jan peyi sa ap dewoule la li di la konnya e bo gason m pral chèche. An gade m byen m al pran yon bo gason nou menm ankò nou pral pran l nan men m. Men, gad kote l rive. Pa pou moun lè w rive yon kote ou ka prezante avè l. Bon sa m wè lè w ka prezante nenpòt kote avè l. L ap prezante, l ap prezante. Ou konnen l. S on nèg si m rive l ap tèlman pale fransè yon entèlektyèl li ye wi. Imajine w kounye a m pral pran yon bo gason l pa konn li, l pa konn ekri, e met pantalon sou tèt bouda l, lè m rive yon kote l bay m ka pale menm. Se sa yo. Antouka pitit nèg sa pa prezantab menm, m pa konn sa w fè avèl. Li pa prezantab. Ou wè sa yo di tou pitit. Mwen menm Rosa, kote m ta pral ak bagay sa? E m sezi bagay sa. Sa e nan sès ou ka mèt li l pa rete. Sa e bay pou ki te kay mèt li kay manman l wi. Ah! Hehe M sezi bagay sa. Pitit, kòm mennaj ou vini, m ale. M pa rete. M ale wi pitit, m ale. Rosa pitit kòm ou prale m tou la monchè. Wè monchè. Aprè sezisman sa m pa ka rete. Si te bo gason nou t ap fè pou n pran nan menm. Pitit m ale. La konn nan nan kou danse l pou kò cheri. Wè monchè. Nou t ap pran li. Bondye fè l pa yon bo gason. An lanmèd, la pa fè m ap ret pou kò m. Sonis pitit, Ou konn poukisa m vin avè w la, cheri? Eksplike m, pa konnen. Menm ti bagay m t ap pale w la, demwazèl la, Rosa. Pa gon kote m ye non. Rosa fè m yon dènye bagay, pitit. E pou sa menm m vin avè w la, wi. Sa l fè w la kounye a? Hey! Pitit, manzè fè m yon dènye bagay, pitit. Ou wè? M tèlman anvi manzè, pitit. E pou sa m vin mennen w la, pitit. Pou sa m vin avè w la. Pa pase m ou anvi l non. Mwen menm tou, manzè fè m yon bagay. Sa tèlman grav, ou wè depi nou pran manzè, n ap tèlman bat manzè, n ap kraze tout zo manzè. Ou bezwen manzè tou, pitit? M bezwen l. Oh, pitit, n ap fè l. N ap fè l. Pitit, lè m di w sa, pitit, n ap manje manzè, n ap kraze l, n ap fè l kite. Manzè se sèl wa tè a la, sèl chèf. Fè tripotay sou moun. Manzè. Oh, oh, manzè ret sou manje nan bouch mwen la, pitit. M ap fè l, lè m di w sa, kwè? Wè, si m jwenn manzè la, m ap fè bwa pou li, m ap kraze tèt li. Poze w, cheri. M ap fè bwa pou manzè. L ap pase la. Oh, l ap pase. Bon, si l pa t ap pase la, m pa t ap met. Bon, m di w, cheri, poze w. Poze w. Limena, n ap fè l kite jodi a. Ti manman, manman landjèz la. N ap fè bwa pou Rosa. La m ap tann li. Pou manje l retire nan bouch mwen. Kilè l ap vin la? Talè, cheri, poze w. Li pa janm peye m non. Li vin lakay mwen, li mande pou m ba l las fwontal pou met nan tèt li pitit. Depi limena sa fin achte grèf la pitit, li bloke m sou WhatsApp. M rele l m pa ka tande. Mwen menm lakay mwen m pa ale. Ey, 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 limena, Rosa, Rosa. Ey, sa gen sa k pase, sa n genyen? Oh, Lovena wi. E alò, sa gen Lovena? Vin pale w, Rosa. Ou bezwen mache sou mwen? Oh, oh, ou ka avanse cheri. Non, ou bezwen mache sou mwen, Lovena. Ban m di w, Rosa. Sa w genyen? Sa w fè konsa? M santi w ap mal jwe wi. E kòman m ap mal jwe a? Sa k pase w? Ou touche yon pwen ou pa t sipoze touche l. E alò, ki pwen m touche m pa dwe touche? Di m ta byen renmen konnen ki pwen m touche m pa dwe touche. Pale non. Poze w, poze w, poze w pou pale. E pale pa mwen moun. Poze pou pale. Ou menm. E poko, ban m pale avè w. Kòman, nèg la w te bezwen? Ou pi je chèch. Zanmi w li ye kounya? Ya, zanmi m li ye. M konprann nou. Sa w te konprann? Zanmi w li ye kounya? Wi, wi. Rosa, kanpe la pou m pale avè w. M wè w ap vire, kote w prale? Ou gon bagay ou fè m ou pa t sipoze fè m ni. La, ou depase limit, ou touche yon pwen ou pa t dwe touche l. M ka pè w atò, m p ap janm pè w, tande Lovena. M p ap janm pè w. Ki pwen m depase? Ki limit mwen depase? Di m non. Di m. Bon, kiyès ki te fè w fè konesans avèk patnè a menm? Kiyès? E pa Erod! E sou katye a m leve ansanm a Erod wi, limena. E gate yo gate w. Ou nan tout zòn, ou nan tout bwat, ou tout kote. Gate yo gate w. Ou wè moun ki gate m nan, pito l te gate w tou. Pito l te gate w osi. M pa bouzin menm jan avè w baz. Poze w. Poze w. Lovena, Lovena, ou pa m kalòt.